Ankò nou ta pral jwenn Vanessa, ebyen ki se madanm Mikaben nan ki ta pral stil epate piblik la. Ebyen nou konnen e ex madanm Mikaben nan ebyen ki te prezan nan aktivite ebyen selebrasyon lavi de Mikaben nan Miramar. Ebyen guys, nou pral sezi tande koze aprè ke foto sa yo t ap epapiye sou tout entènèt lan ta fè konnen ebyen se manman Gaby, ex ebyen madan marye ebyen Mikaben. Guys, sa ki ta pral etone anpil moun ebyen se premye foto an ke nou t ap gade an, ebyen nou ta jwenn Vanessa fè foto sa ansanm avèk manman Gaby, ebyen li ta pral poste l sou paj Instagram ni. Ebyen guys, m pa kache di nou kòman sa ta pral epate, ok, etone anpil moun, ebyen pou yo ta wè kòman moun yo ta mete tèt yo ansanm aprè lanmò Mikaben. Moun yo ta twouve se yon trè bèl jès e answit yo ta di, ebyen moun yo se de moun ki edike. M pa kache di nou kòman sa te fè ti pèp lan plezi, ebyen pou yo ta wè gen inyon, ebyen nan fanmi Benjamin, fanmi Fanfan, ebyen nou konnen se konsa ke madanm Mikaben li menm li siyen. Antouleka guys, m pral kite nou tande Mia ebyen ki se youn nan moun ki te prezan nan Paris ebyen kote ke Mikaben li menm ta pral ebyen fè kriz kadyak la. Pran swen pran tan w, deja nou konnen se abòne, se pataje e se like videyo a. Bonjour, bonsoir. M te just vle pataje yon ti mesaj avèk nou. Depi Paris, nan reyinyon Carimi a, gon sans de l'union nan kominote nou. Nou tout ki te a Paris, nou te eksite, nou te prepare, nou te kòmsi met tèt ansanm, like yo, nou pral just enjoy 20 ans de musique, 20 ans de l'histoire de la musique haïtienne. Bagay yo pa t pase jan nou te panse, but l'union an te la. E pou mwa, otan ke Ayisyèn, m te toujou di, ah, ou konn sa k pase, moun ki met l'union fait la force sou drapo ayisyen an, se te yon komedyen, paske sensèman, l'union dans la communauté haïtienne, li pa janm fèt. Kòmsi toujou gon bagay, toujou gon polemik, on pale anpil, on mank de respè. E depi la mort de Mika, gon sans de l'union. Sa m reyalize, sa m wè yè la, li montre nou ke l'union fait la force. Jan mwen wè mizisyen sa yo, pa t gen polemik, pa t gen pale anpil, pa t gen konpetisyon, manm medya yo, pwomotè, manadjè, moun ki nan menm milye yo, k ap travay men a la men pou reyalize yon bagay ki pi gwo pase nou. E se sa, sa k pi gwo pase nou. Se te un honneur pou voir. Pou reyalize yon bagay konsa pou yon atis kòm Mika. E lè li te la, m te apresye li. Men kounye a, m apresye l yon lòt nivo. Paske li montre m ke sa drapo m nan di, se laverite. Paske m viv li. Mwen viv li. E sa vle di ke, otan ke yon kominote, lè nou met tèt ansanm, nou ka reyalize de seri de bagay ki pozitif. Toujou ap gen moun k ap pale tenten, toujou ap gen moun k ap pale just negatif.